Mezanmi, yon gwo rimè ap kouri sou do atis Izolan pou ta fè konprann ke misye li menm yo te imilye l, arete l nan èpòt Las Americas an Repiblik Dominikèn. Nou menm nan Diago San Fwontyè, nou demanti fòmèlman enfòmasyon sa a kont atis Izolan. Mezanmi, se pa vre, se pa vre, se pa vre. Il est vrai que yon ensidan konsa te pase, men se pa t atis Izolan ke moun ke n ap gade nan videyo a li menm li ye. Nan Diago San Fwontyè, nou vini pou n kapab eksplike w tout detay sou ensidan sa ki te pase. Avan tou, pa ezite like videyo a si toutfwa ke l fè w plezi e abòne ansanm avèk chanèl la, se sèl fason w kapab ankouraje n nan travay sila. Mezanmi, ann pa kite rezo sosyo manipile nou, ann manipile rezo sosyo pito. Sè dènye tan, anpil medya an liy ap kreye buzz, ap fè buzz, ap kouri dèyè rimè. Ensidan sa li menm, li pase depi 18 mas nan èpòt Las Americas an Repiblik Dominikèn. Men anpil medya ayisyen an liy yo pibliye videyo a le 20 mas, 2 jou aprè. Se kisa ki te pase reyèlman? Nan jounen 18 mas la, yon sitwayen dominiken te genyen vòl pou Lèzetazini, pli presizeman Georgia. Ebyen, pou yon rezon pou yon lòt, konpayi avyon an pa t kite misye anbake. Ebyen, misye li menm, li te deside pete lòbèy, joure moun yo anndan an. Ebyen, lapolis ansanm avèk ajan sekirite yo, yo menm, yo te nan obligasyon pou yo te metrize misye. Sous Diario Libre ki se yonn nan jounal dominiken ki repòte nou enfòmasyon sa. Sa vle di se pa t janm atis Izolan ki te viktim de yon tèl ensidan parèy. Medam e mesye, nou pran nan yon Izolan bò katedral. Rete branche, nou menm nou la pou n pote bon jan enfòmasyon pou ou. N ap wè yon lòt fwa pou yon lòt videyo.